Baby. Oh, cheri, ou di m e, ah, m pa renmen sa. Ah, ah, m pa renmen l, ah, m pa renmen l, cheri. M pa renmen l non, papa. Ah, men telefòn nan lwen, m jis di e. Ah, ah, ou gentan gate san m, tout sa m ta pral di w la, ou gentan tire tout. Ah, redi m daddy ankò. Padon, papi. Kòman m di padon? Rele m daddy ankò. Padon, papi. Padon, daddy. Wi, cheri, m renmen lè w rele m konsa. Daddy. Sa. Di m non. Sa w fè la? Oh. Wi. Di m non, sa w fè la? Sa w fè la? M ap manje menm. Jis ap panse avè w. Di m, si w rele m yon bagay ou bezwen, di m non. Yo, deyò m ap gade talè a, man, sou TikTok, man, shit, what the fuck is going on, man? On videyo sou TikTok. Shit, though. Yo, ou anfòm as fuck, though. Ou anfòm as fuck. M sot wè yon videyo sou TikTok la, man. Shit. Ban m di w, Suze, kilè w gen pou rantre bò isi a? Kilè m gen pou m rantre sou ki bò? Yo, fò w fè rapid pou rantre bò isi a, man. W ap ban m kraze a? Oh, cheri, bon, m rele w, m kon fè m pa ba w li a. Ok. M ap met sure m antre pou m ka byen kraze w. W ap dakò m kraze w, sèlman papi yo dwe m kraze? Ah.